2 mwa apre asasen touye l, Prezidan Jovenel Moïse kwoke pi rèd nan gòj nèg yo. Prezidan Jovenel tèlman kwoke nan gòj nèg yo, genyen k ap depale nan voye tweet pou pran pòz yo enterese nan jistis, alòske se yo ki dèyè krim sa e se yo k ap sabote ankèt la. Sa fè 2 mwa, asasen rantre lannuit kay Prezidan Jovenel Moïse, tòtire l e kraze tout zo li. Yo touye prezidan an pou fè pase yon mesaj, moun nwa, tèt kana, pa gen dwa monte tab Ayiti. Yo fè krim sa pou di moun andeyò ke yo pa gen dwa pran sant lavi miyò. Se pou sa, jodi a, vwa pèp la kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. 2 mwa aprè yo fin pete je l, asasinen l sovajman, ki kote lajistis a lapolis ye 2 mwa aprè? Kisa Ariel Henry ap regle? Milat asasen yo ki achte e met lajistis ak jij yo ap eseye bloke ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Aprè yo touye grefye Ernst Lafortune pou kaponnen jij Chanlatte, yo fòse retire kò li, entimidasyon kòmanse anouvo, jij Garry Dorillien. Ariel Henry fè bloke nan finans mwayen jij la bezwen pou fè travay la avanse. Lè jij enstriksyon Dorélien òganize premye odisyon pou tande komisè polis Palè Nasyonal la Guel Civil, Dimitri Vorbe voye gang tire nan zòn nan pou bloke odisyon sa. Nan dezyèm odisyon jij la ap fè, Vorbe ak Boulos sèvi a Ariel pou mete blakawout e bloke odisyon sa. Dimitri Vorbe ke Ariel Henry bay kontwòl EDH mete blakawout pou bloke odisyon an. Lè se pou odisyon refere pou inosante koripsyon Boulos nan tribinal, gen kouran. Fas a blokaj sa yo, pou ankèt la pa vanse, pèp la pral move e ap reyaji mal devan enjistis sa yo ki montre rasism sistemik e kaptire Leta ki pèmèt oligak yo fè sa yo vle. Milat asasen yo touye Prezidan Jovenel Moïse paske li t ap goumen kont rasism sistemik e sistèm kote milat kaptire 3 pouvwa yo. Sa fè 2 mwa, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, ap vire an won, l ap pran pòz li pa ka arete tankou John Joel Joseph, Badio Joseph, Wendelle Coq, Yvickel Dabrésil, Marie Louise Gauthier, Samir Handal, Rodolphe Jaar, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe ak Jean Marie Vorbe ki fè pati de kriminèl ki touye prezidan Jovenel Moïse. Kisa Léon Charles ap tann? Èske l ap tann lapolis la eklate nan men l? Polisye yo vekse anpil dèske milat peyi Dayiti fè sòlda yon peyi etranje ki se Kolonbi touye nan men yo prezidan peyi Dayiti Jovenel Moïse. Poutèt sa, anpil polisye move. Polisye pa bliye se prezidan Jovenel ki te ba yo 17 pousan ogmantasyon salè. Si Léon Charles pa mete asasen sa yo anba kòd, lapolis ap eklate nan men l. Gen moun ki menm rive di, èske se paske Léon Charles t ap travay nan kabinè minis jistis tranzisyon Paul Denis ki se manm Inite e ki asosye ak krim nan ki fè Léon Charles pa ka swiv lalwa e arete asasen sila yo? Sa fè 2 mwa tou, Ariel Henry ki se premye minis Inite a, ap bloke ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Ariel eseye inosante asasen Badio Joseph nan radyo Scoop. Madan Lalime di se Ariel Henry ki bloke tribinal spesyal a anketè spesyal Nasyonzini. Èske se vre? Ariel Henry pale nan telefòn 64 fwa a Badio Joseph, youn nan asasen prezidan Jovenel. Ariel Henry bloke tout pwojè prezidan Jovenel Moïse t ap fè pou pèp la e rekòmanse remèt kòb leta bay milat asasen e vòlè a politisyen ki grangou. Menm èd yo voye pou viktim Gran Sid la ap separe toupatou. Ariel Henry vle kraze referandòm nan pou sistèm peze souse a rete la. Ariel Henry inyore manda nominasyon 5 jiyè prezidan Jovenel te ba li ki se retabli sekirite epi òganize eleksyon. Ariel Henry ekate konstitisyon an ak atik 149 ki mande li fè eleksyon avan manda li fini nan 6 mwa ki se 7 fevriye 2022. Ariel Henry rantre fon nan lojik koudeta pou bay tèt li pouvwa san vòt pèp. Sa fè tou 2 mwa tout politisyen pèp la rejete nan eleksyon ap monte desann nan otèl Montana ak Oasis milat peye pou prepare dokiman tantativ koudeta. Dokiman y ap pare pou koudeta ka fèt pote non akò. Akò koudeta sa yo ekate pèp, konstitisyon ak eleksyon. Politisyen sa yo ki se restavèk milat asasen Pòtoprens vle nonmen tèt yo kòm pouvwa egzekitif. Yo vle nonmen tèt yo kòm pouvwa lejislatif. Yo vle nonmen tèt yo kòm pouvwa jidisyè. Yo vle nonmen tèt yo kòm pouvwa elektoral. Tout demach akò koudeta sa yo, se demach totalite k ap fèt san pèp la. Tout mannèv sa yo, se pou ekate pèp la, konstitisyon an ak eleksyon. Milat asasen ak politisyen vòlè pè eleksyon. Pandan tout mannèv sa yo ap fèt pou bloke ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse epi bloke eleksyon, milat asasen ak vòlè ki mèt sistèm nan foure men yo nan Bank Santral e pran 900 milyon dola vèt nan rezèv dola peyi a swadizan pou gaz e pou stabilize dola. Alòske, se menm milat asasen yo k ap fè manipilasyon pou fè goud la degrade pou fè plis kòb. Yo te fè sa nan ane 2020. Jovenel te sanksyone yo. Ariel Henry ki nan Inite e Jean Baden Dubois k ap travay pou gwoup Deboudon remèt 900 milyon dola vèt pèp la bay milat asasen ki nan gaz e milat vòlè ki nan Unibank. Poutan, yo pa ka jwenn kòb pou ede 700 mil viktim tranblemandetè 14 dawout la nan Gran Sid. Pèp viktim yo di si Jojo te la bagay la pa t ap pase konsa non. Pandan 2 mwa sa, nan 10 senatè ke manda ap fini nan 5 mwa, sa vle di dezyèm lendi janvye dèyè lòt djòb. Gen 7 ladan yo k ap travay pou milat asasen e vòlè. Joseph Lambert ki se kowòdonatè Inite e kowòdonatè KONA bezwen prezidan pwovizwa tranzisyon. Boulos a Vorbe ap kore li. Patrice Dumont bezwen prezidan tranzisyon. Genyen Pierre Esperance, Jean Mona elatriye k ap kore li. Magalie Comeau Denis ak gwoup 184 ap kore Edgar Leblanc. Lavalas gen kandida ke l sere. Lavalas mande Black Caucus nan Washington ede l pran pouvwa a. Ariel Henry a yon branch Inite ak Martelly ki gen lin k ap opere vle kontwole tranzisyon an tou. Okenn moun sa yo pa nan koze ankèt pou jwenn kiyès ki touye prezidan Jovenel Moïse e yo pa nan eleksyon. Yo tout nan tranzisyon. Bagay ki danjere, atoufè sa yo ap goumen pou pouvwa, kòb ak kontenè manje. Yo pa wè rès peyi ap degrade e radikalize nan men yo. Gen 9 depatman ki pran inisyativ pa yo. Yo mande 4 bagay. Si yo pa jwenn 4 bagay sa yo, epi pèp pran lari, bagay yo ap gate tout bon e sa ap vrèman grav. Rès peyi a mande yon akò pou respè konstitisyon e demokrasi. Pèp eli lokal, manm kolektivite e òganizasyon de baz nan depatman Sid, Grandans, Nip, Sidès, Latibonit, Plato Santral, Nòdwès, Nòdès e Nò, aprè echanj e deba enklizif, deklare yo pa fè pati dokiman pou fè koudeta ki siyen nan Primati, Otèl Montana ak Otèl Oasis. Yo egzije Leta mete tout resous lojistik e finansyè a la dispozisyon 700 mil frè ak sè yo ki sinistre nan Gran Sid. Yo egzije, konfòmeman a la lwa, pou lajistis idantifye tout kriminèl ki patisipe nan lanmò Prezidan Jovenel Moïse nan yon delè ki pa depase 3 mwa. Yo egzije respè atik 149 konstitisyon an e fèy de wout Prezidan Jovenel Moïse te bay Premye Minis Ariel Henry nan arete 5 jiyè a ki se retabli sekirite epi òganize referandòm, eleksyon pou palmantè e prezidan avan manda konstitisyonèl li fini 7 fevriye 2022. Si sa pa rive e se pèp ki pran lari pou yo jwenn sa yo vle, manman pitit mèt mare senti yo. 2 mwa aprè, anpil moun sezi wè jan pèp la pa fè bak devan milat e politisyen asasen e vòlè k ap kraze peyi a. Chak jou ki pase, pa gen jistis pou prezidan Jovenel. Se 2 mo ou tande k ap repete toupatou, mobilizasyon, revolisyon. Mobilizasyon, revolisyon. Mobilizasyon, revolisyon. Sanble lè a pral rive pou sa wi.